tentennad nou pran la. Anmwey dèyè magouyè. Kanson fè ak fòs fè nwa. Ann fè yon chenn solidarite pou n kwape lamizè ak move fèzè ki vle. Gwo nouvèl chòk jounen dimanch 23 janvye 2022 a, enfòmasyon ki rive jwenn nou la. Dabò, n ap kòmanse avèk enfòmasyon tris sa. Donk, aprè midi a la, se enfòmasyon tris sou enfòmasyon tris nou pote pou ou maten an. Se te nouvèl komedyen Nicolas Pierre Rolin, moun plis konnen sou non Alcibiade, ki mouri. E se depi vandredi 21 janvye 2022 a li mouri, selon manm fanmi atis la. E n ap raple Alcibiade te genyen yon feyton ki toujou pase sou Radyo Karayib chak dimanch. Donk moun jenerasyon pa m yo, nou konprann byen sa m ap di nou an. Donk depi lè m piti m ap tande Alcibiade, Alcibiade ki mouri a laj de 84 lane, li mouri vandredi pase a. Donk se vreman tris nouvèl sa. Donk misye te kapab viv toujou. Donk jan w ap gade nan foto sila, anpil moun ki pat konnen Alcibiade, donk sa se Alcibiade w ap gade la. Lòt nouvèl tris ankò, se konsènan Love Dalanchika Malbranche, moun plis konnen sou non Nègès Da, se youn nan timoun ki fè pati mouvman agrikilti rebwazman lelvay ARL nan Tòy A ki mouri aprè yon ti fyèv li te genyen selon premye eleman enfo yo. Youn nan responsab estrikti sila atravè yon videyo ki te pibliye sou paj ofisyèl Tòy A lan te konfime lanmò ti lèzanj sila ki te vreman popilè pa rapò ak entelijans li e l te konn chante anpil tou. Donk se avèk anpil tristès youn nan responsab Tòy A yo t ap anonse sa ki pase a, donk san twòp detay sou vrè koz lanmò ti lèzanj la. Donk ann al gade e tande. Savalouwe nou tout. Non pa m se Yeni e se sekretè jeneral ARL epi Tòy A. E tou de mouvman ke nou wè nègès mètrès Tòy A lanse yo e ke nou toujou ap swiv sou rezo sosyo yo. E jan anpil nan nou ka gentan tande l, malerezman nouvèl la konfime ke wi, mètrès nègès e Nègès Da ke nou konn ap gade nan videyo, ke nou konn ap gade tout avèk Tòy A, malerezman li janbe. E mwen m poko ka aksepte nouvèl la, m poko ka aksepte nouvèl ke nègès la disparèt. Se yon ti pitit jan nou konn toujou konn ap wè li, nou wè li chaje foug, nou wè li gen anpil detèminasyon. M kwè le 29 janvye se ta pral fèt li, li ta pral fè l 9 an. E malerezman, e aprè midi a, dimwens pou mwen la, li gentan trè ta, nouvèl mwen aprann se ke se sa. Da depi kèlke tan pa t byen. E nou pa konnen kisa l genyen, si se sa ki gen pou wè avèk kowona oubyen kèlkeswa sa l ye a, nou pa konnen. E se vrèman tris, se vrèman tris. E m ap swete, m ap prezante paran yo, e paran Da, kondoleyans, e fanmi, tout moun ki konn abitye swiv li. E malerezman, lavi a se sa, ou pa ta dwe disparèt a laj sa. Yon timoun pa ta dwe nan mouri oubyen janbe oubyen travèse nan laj sa, 8 an, 9 an. Se pito nou menm ki yon ti peu plis aje, a la limit. Men lanmò se yon bagay nou pap janm abitye ansanm avè l, men ou pa ka nan laj sa pou w ap pèdi timoun, se pa posib. Yon timoun pa gen dwa ap mouri nan laj sa. E se yon bagay ki tèlman, anfen, ki tèlman tris, m pa menm jwenn mo m ta ka mete sou li. Se di m ap di nou, pou moun ki abitye ansanm avèk Da, ansanm avèk Toya, se yon ti pitit ki tèlman enteresan, toutan nou nan telefòn, l ap di w kisa l anvi vin ye demen, e kijan l kontan. Nou tout nou t ap gade, nou wè se yon timoun ki epanwi. Depi l ansanm avèk Toya, li epanwi, li kontan, kè l kontan, l renmen chante, l renmen ti tèks. Mwen menm toutan si m ap di gen tèks, m ap di Da ou twò piti, ou p ap ka li tèks sa, li twòp pou ou. Li di, o gason, li pa enkyete w, m ap konnen li. Depi m vle, m ap konnen l. E Toya tout ap travay ansanm avè l, travay lekòl ansanm avè l. Nou tout wè se tankou pitit li ye. Sa se yon bagay m pa ka aksepte. Mwen di se pa posib, se pa posib. Jan ou t ap gade a se konsa, aprezan pou anpil moun ki pa t konnen ti lèzanj sila, nou pral envite w fè konesans ak li nan videyo sila. Donk se yon timoun entènot yo te vreman apresye e l te vreman entelijant. E Toy A se yon estrikti ki rekrite divès timoun, aprann yo kilti lakay e fòme yo kòman yo kapab pwoteje anviwònman peyi a. E an gwo Toy A se yon bèl inisyativ. Donk ann al reviv nan videyo sa a ou pral gade la, donk plizyè videyo ak Nègès Da ki t ap prezante tèt li epi chante ak lòt ankò. Donk Nègès Da te gen sèlman 8 lane men malerezman lanmò pase pran l. Nou bouke! Ann rele anmwey nan tenten nad nou pran la. Anmwey dèyè magouyè. Kanson fè ak fòs fè nwa. Ann fè yon chenn solidarite pou n kwape lamizè ak move fèzè ki vle n ret dèyè. Anmwey dèyè vòlè ak machann peyi ki sèmante pou peyi n pa fè yon pa, yon pa kita, yon pa nago. Ann rasanble kouraj nou, nèg lakay ak nèg lòt bò dlo, pou n kouri dèyè toumant ki kwaze pye l sou lestomak malere ak tout sa ki vle san pèp koule. Nou bouke wè timoun pwat yo kò, ann rele sou kò n. Nou bouke wè granmoun dlo nan je. Nou bouke wè ke se peyi letranje k ap ban nou manje. Nou bouke, nou bouke yon peyi fanm vanyan, gason kanson, tankou lakay depann de sa letranje bay. Mezanmi, nou bouke, nou bouke. Kouman w rele? Love Dalanchika Malbranche. Kisa w ta renmen vin ye demen? Atis. Ki atis? Chante. Ou ta renmen vin yon atis chante. Kouman w wè peyi a? Mal. Sa k fè w di peyi a mal? Gen blokis. Gen blokis. Peyi a chanje. Peyi a chanje. Kòman l chanje? Sa k chanje nan peyi a? Gen blokis. An, paske gen blokis, ou wè peyi a chanje. Ou t ap di m lòt bagay ankò? Nou pa byen manje. Nou pa byen manje. Nou pa byen bwè. Nou pa byen bwè. Gade m, pa met tèt atè. Wi, nou pa byen manje, nou pa byen bwè. Kisa ankò? Ok. Kisa w ta renmen vin chanje nan peyi a? Kisa w ta renmen? Kouman w ta renmen peyi a ye? Peyi a vin byen. Pou peyi a vin byen. Kisa w ta swete vin byen nan peyi a? Pou nou byen manje. Pou nou byen manje. Pou nou byen bwè. Pou nou byen bwè. Pou gen mache. Pou gen mache. Pou gen. Pale fò cheri. Pou gen kisa? Pou gen pyebwa. Pou gen pyebwa. Ok. Kouman w santi w lè w vin la ansanm ak lòt timoun yo? Kouman w santi w? Byen. Ou santi w byen? Sa k fè w santi w byen? Nou fè espò. Yo fè espò. Yo montre nou danse. Danse. Yo montre nou wouze. Wouze. Yo montre nou chante. Yo montre nou plante pyebwa. Ok, yo montre nou plante pyebwa. Si w gen yon mesaj w ap voye ba timoun yo, kisa w ap di lòt timoun parèy ou? Kisa w t ap di yo? Byen manje. Ou ta swete yo byen manje? Byen bwè. Ok, men byen manje, byen bwè a pa depann de yo non. Sa depann de peyi a, de paran yo. Ou konn sa? Ok. E ou gen yon pakèt zanmi, kisa w ta swete di zanmi yo? Ou gen yon pakèt zanmi lè w te santi w fache, lè ti gason an te di w lèd ou nwè a. Kisa w ta swete di zanmi sa yo? Ou gen yon pakèt zanmi ki te di w ou pa lèd, ou bèl tifi, yo renmen w. Kisa w ta swete di zanmi sa yo? Mèsi. Ou ta swete di yo mèsi. E ki mesaj ou ta voye bay timoun y ap plede di yo lèd, yo nwè? Kisa w ta renmen timoun yo reponn yo? Pou yo di yo konsa, se ti fanm nè avèk ti nèg nwè ki te ranje peyi a. Ok, se ti fanm nwè ak ti nèg nwè ki te ranje peyi a. Ou ta swete yo di yo sa? Wi. Mèsi wi Love Dalanchika. Nou remèsye w tande. Wi. Dakò. Bò solèy la k ap benyen, yon kanaval koulè melanje. Mwen di mèsi pou de grenn je m, Kè m ki nan mitan kò m ki pap janm bouke renmen. Mèsi pou ou menm ki karese m. Tout moun lanmou mennen lavi m. Mèsi pou sè m, manman m, zanmi m. Ki la, ki kanpe kote m, ki kore m lè m pral tonbe. Yon jou mwen ri, yon jou m kriye. Konsa lavi m ap deplwaye. Gen rezon pou m ta plenyen, men pito m konte tout sa m genyen. Dèfwa m lite, m degrengole, men lò m tonbe m toujou leve. Sou de pye mwen ki pote mwen kote tout sous dlo yo ap koule. Mèsi pou vwa m ki ka pale, tout sa nan mwen pa ka sere. Pou zòrèy mwen ki ka tande m. Yon frè m ki bezwen pale lò pwoblèm yo vle pote l. Mèsi pou moun ki pa jije m, ban mwen lanmou lè yo kwaze m. Toujou vini pou yon bravo. La lò m pèdi adrès mwen lò van yo ap pliye. Yon jou mwen ri, yon jou m kriye. Konsa lavi m ap deplwaye. Gen yon rezon pou m ta plenyen, men pito m konte tout sa m genyen. Dèfwa m lite m degrengole, men lò m tonbe m toujou leve. Sou de pye mwen ki pote mwen kote tout sous dlo yo ap koule. Mèsi, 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 mèsi lavi. Mèsi de pye m, de men m, de je m, de zòrèy mwen. Mèsi lavi. Mèsi, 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 oh, mèsi lavi.